Salye chak grenn moun ki pral gade videyo sa. Nou konn non an deja, se Fransley Semèze di Nèg Melon an. E maten an sijè pa m, lè n ap gade, nou gon peyi menm jan ak tout lòt peyi. Nou gon gouvènman menm jan ak tout lòt peyi yo. Poukisa Ayisyen pa ka antann avèk Ayisyen parèy li? Poukisa? Lè n ap gade, Ayisyen ap viv nan yon fason chen manje chen. Menm bèt la, nan fason ke nou menm Ayisyen n ap viv, yo pa viv konsa. W ap gade de zannimo ki pa leve nan menm milye. Lè yo rankontre, menm si w te wè y ap fè bri, fè bri, w ap gade wè yo antann yo, paske yo konnen yo se zannimo, yo se menm espès. Men poukisa nou menm tou Ayisyen, lè n ap gade ki gen mwayen pou nou reflechi, gen kapasite pou nou konprann, poukisa ke nou pa ka ini nou? Lè n ap gade eta peyi nou ye a, nou menm Ayisyen nou kontribye pou l vin nan eta ke l ye jounen jodi a. Manje moun pa ka manje a, nou menm Ayisyen nou vin kontribye ladan l, paske lè w gen yon peyi, se ou menm k ap detwi, se ou menm k ap boule, se ou menm k ap kraze. Se tou nòmal pou nou vin viv nan eta w wè ke n ap viv jounen jodi a la. Ki peyi, ki pèp k ap kraze peyi l pou demen si Dye vle konsekans lan se pa mizè, se pa chomaj, se pa ensekirite? Enben se sa jounen jodi a la ke n ap andire nan peyi nou. Paske nou gen yon peyi kote Ayisyen pa renmen peyi l, kote Ayisyen ap mete, ap fouye tou li menm pou l lage tèt li. Men nou menm Ayisyen, lè nou pran konsyans, lè nou pran konsyans, nou konnen peyi nou, se nou k pou konstwi l. Nou konnen peyi nou, se nou k pou renmen l avan. Nou konnen peyi nou, se nou k pou devlope l, pou fè l sa nou vle a, pou fè l yon peyi kote pou pitit nou viv, yon peyi kote pou pitit pitit nou viv. Lè sa a, n a pran konsyans, n a wè se nou menm ki koz nou nan chomaj sa a nou ye jounen jodi a. Grangou sa a ke nou ye jounen jodi a, se nou menm ki koz. Paske lè nou ap detwi, nou pa panse avèk demen si Dye vle, lè w boule sa a, moun ki te fè l la, li p ap al pran kòb li ankò pou l reyenvesti ladan. L ap ale yon lòt kote, yo p ap kraze l. Li prale nan yon lòt kote, yo p ap boule l. Lè sa a, nou menm nou pèdi. Lè nou pran konsyans, nou konnen peyi nou, nou konnen agrikilti se fòs, se motè yon peyi. Paske lè w ap gade Ayiti, nou pa fè anyen menm, nou pa plante. Kote k plante yo, pa gen mwayen pou moun yo fè gran, pou moun yo wouze yo. Pafwa se lapli moun yo ap veye. Se lapli, si lapli pa tonbe, tout pwodui sa yo, yo pèdi yo. Men, lè nou vote, nou p ap vote moun pou emosyon. Nou pa vote sou emosyon. Nou pa vote moun paske nou renmen l. Nou vote yon moun nou wè k ka fè chanjman. Nou vote yon moun nou wè ki renmen peyi l. Nou vote yon moun nou wè ki ka ede Ayiti soti nan twou ke l ye jounen jodi a. Men pou Ayiti soti nan twou kote l ye jounen jodi a, mwen menm, m dwe mete men m nan pat la. Ou menm ou dwe mete men w nan pat la. An nou gade nan 30 an k pase yo, ki kote Ayiti te ye avan e ki kote l vin ye jounen jodi a. Lè nou gade bagay sa yo, n ap wè kiyès nou dwe voye reprezante nou nan depatman yo, nan komin yo. N ap wè kiyès pou nou vote, paske nou pa ka vote moun paske l gen gwo gòj, paske l pale bèl franse. Nou pa dwe ap vote moun pou bagay sa yo toujou. Nou dwe vote yon moun nou wè ki konn sa k rele devlopman, ki konn sa k rele politik. Yon moun ki ka retire nou nan sitiyasyon ke n ap viv jounen jodi a la. E se sa ke m vle tout jèn ayisyen, tout ayisyen konprann. Paske pwoblèm ke nou wè k ap pase nan peyi yo la, mwen menm mwen koz li, ou menm ou koz li. Men jou nou pran konsyans, nou konn se nou k koz nou nan mizè. Se nou k koz peyi nou sal nan eta l ye jounen jodi a la. Lè nou pran konsyans pou nou vote moun ki pwòp, moun ki konn, moun ki ka konprann e ki ka, moun ki, lè nou vote yon moun nou wè ki ka pran pwoblèm yo e rezoud yo. Yon moun ki p ap vini pou vin pran epi voye pitit li aletranje. Yon moun k ap vini, k ap vin pran, voye madanm li al viv nan lòt peyi, epi yo menm yo pran peyi nou an, se fè kòb epi al okipe fanmi yo deyò. Lè mwen menm ou menm nou pran konsyans sa yo, nou pa vote nenpòt moun, n ap wè Ayiti ap soti nan twou ke l ye jounen jodi a la. Nou konn kiyès ke l ye deja, se Frantz Tercé Nèg Melon an. Pataje videyo sa pou plis moun ka wè l. Tchaw tchaw pou yon pwochèn videyo.